Gro nouvel, mounan myo, bienvini, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ouye depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou alekranje. Pabliye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la kapab avanse, zami pa ou fuko. Li te fe 8 et 29 nan mate, freze se mien eme, sa ou tende a tout moun drase kouri. Yo senti kote Oshita li pa normal. Po anpil moun, se te tet vire. Me pou anpil Aisyen ki te kone sa ki te pase 12 janvye 2010, tout getan pren posisyon la ri pe te kouri di, non, m pap vin mouri la konsa. Donk, ebyen, se is sa li pase a 7.0. E peyi ki konsene yo, se Bahamas, Republik Dominikene, Jamaik, Haiti, Porto Rico, il Turk, il Mineur, ki elouanye de Etasuni ak Kiba. Me nan potre nan gran sud peyi ya paske zon sa a vreman frape, an pil ka ekraze, an pil gro de gafet, nou pral fèw vive, koman sa teye nan sud rete la. Jou magay yo e la, hum, se pa salman an goj jovenel koke nou. Juge Mathieu Chalat, yo semen apre li te fin aksepte pou esti dosye asasina, li fe he, zo sa, mpap kasousil. Li mande piye, sam te manje mpad ba ou, li lase bot li. Bon, pou ki sa tout jige, pe dosye akonsa. Me atensyon, moun ki respons ap dowa moun nan peyi da iti, te komanse ba juge la gro presyon pou fe fotokopi rapor anket la pou lvoe bayo. Se pa de akto wamen as non li tap resevo anan men moun sa yo, mpral ekspike ou tout si detay. Kon sa, ou va arrive kompran ki eski empeshe jovenel joen jistis. Mem janti povem kreol la di, siti kompa bou mizan, se jeto jete ou, ou pa karit kampe. San mpab liye, yon wiken, rete yon wiken. Medam, jounen jodi ya la, mpral ban ou resep pou tout gason ki enfidel yo. Ha ha, mwen evite ou gale ti ches baw, chita konfortableman. Fou konzomi e fopaw, rentre la kay yon pral baw, tout ripota yisa yo. Nan bon ti mamit. Bonjour, bonsoi tout moun, koumanouye. Ankoyon lot fwa, mabdou, mersi. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Et merci pour la fidélité ou acte patience. Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonne. Merci parce qu'on partage vidéo. Ça fait un plaisir un pile en pile. Encore une autre fois, si vous voulez tomber sous channel là, pas pas à activer cloche la notification pour la, pour pas rater aucune vidéo. ses amis, Pao, foucault. Jankon te anonsè ou ebyen martyen la trembleman de te souke peyi da iti. Donk sud peyi a frape plus, an pil ka e tombe, moun aprele paske gen moun yo ap chèche yo poko ka ajon yo e pa bliye li te apen jou. Soleil fe kap paret, gen moun kap sot fespo, gen moun ki pral kap soti. Si. ki pral nan aktivite yo. Nan vil Jeremie, katedral la tombe, an pil ka ekrase, m pral fè ou vive, an tande koman sa teye, koman moun yo tap kouri, koman yo tap manifeste, koman yo te senti sekousman, leke li te ap souke teya. Me zami, an direk, an direk, banan ma fè sport kon sa, heurezman pou mwen, kote mwen yon pa tombe, me go gwo tremlè an de teya, ki pou fèk pase yo kay la, pou ke ti te kaym, pou sa mwen ya, Se ekival anlou 12 janvye Mèsi bon jenèk sa pa tombe Mèm sa m fè M kou yi M al kèp elè voun kakye te krasè Pasè m konè baka krasè pi ba toujou Mè, ba yodjou Ba yodjou, lòk mèm mwen bi Mèm bo konè an yonko Eee, sa se gwo kakye de kousmou Di dak tombe la Gwo kakye de kousmou la Tasèm de gen moun an dan Sa se kè la tasèm de gen moun an dan Kè la fèk tombe la Tasèm Estel, nanmik na pale la, etan satan nou kebab tende yoti, yoti sikous tou piti, nou kebab santi yoti sikous tou piti, et nan vil pesel, et zomi, et chanamikso, et sikousa, et nap gade, nap gade koman situasyon li mem, li truve, et nan pesel, kote na pale la, trebe men de teya li mem, ki sot, e ravaje, et, et satro vil la la, an pil kay tombe, wala, voilà, an pil, an pil, an pil kay tombe, wala, voilà, sa se kay, e, e, titi, madè danilò li mèm ki ki tombe la eh, nou palè e rive bolan mè ya pou nou, nou wèkoman situasyon li mèm diwe wòla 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 e efektèman kapap gen tsunami kapap gen tsunami kapap gen tsunami e nap madè moun nou fè apil prudens Chwazi! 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 Mes ami, bagayore d la pesel Jiska prezan Nipa kadi, eske gen moun ki moui Eske bagay moun ki moui Mem bako Nipa kone eske gen moun ki moui Eske gen moun ki ba moui Nò bagay yon red lopè stèl. Bagay yon red lopè stèl. Mè stèl biò. Mè magalari kè sè sèmè sèmè. Mè mwen. Bè sèmè sèmè. Fok moun nan mò chè yon tamou tè. Li fò wopil kage sou nami. Mè yon kakou. Desan mou di bon. Mè pè tè tou wopil. Mè kè tè tou wopil. Mè kè tè tou wopil. Apen ba rentre. Mè red devan. Mè kè tè tou wopil. Mè kè tè tou wopil. Mè kè tè tou wopil. Dialectae. Ok, ou la, ou la Dalgati nou lo ba, dako Kwa banan Fwa dave sa vek pwidon Moudi an ba vase tsunami Kage tsunami Nou ba jem koni me zomi kage tsunami Ki kote? Ni baganye? Ni baganye? Kote tap zon nou Mese mi baye yon kaj fapil Meme cheri Mese mi? Ki kote? Ki kote? Mese mi? Mese mi? Amè, amè. Esti la pase wale pwès? Ou yi. Pwès la pase wale pwès? La pase wale pwès. Mè la fòl? La pase wale pwès. Mè gen kaj dobe? Mè gen kaj. Gen moun ki viti maba? Gen moun. Gen moun ki yabatay. Esti gen moun ki viti maba? Ou yi gen moun ki yabatay. Mè sa mi nan pes yi sekou. nan bezwe nan bezwe nan bezwe si vò moun bè se lan dè yi dòk dè apre sa ou dizen gen moun di vikzim an bakran se plat moun pou koka al an ba moun pou koka al an ba moun pou koka al an ba se pou la premye fò moun moun vivi an bay kon sa moun pa di vò di javye mè zomi mè zomi mè zomi Just... <muchin> Donc, en tout cas, mes amis, en pile précaution, en pile dégâts faits, en pile business crasé, en pile caillot tombé. Mais là, regardez les caillots qui tombent. On dirait que c'est un accent différent. les Mes amis, moi, je pense que l'État... Kome ta doni nou bagye leta tou? Bakon ki yes pou mdi nan ka sa. Donk mwen pense ke la important pou nou repanse sou dosye konstruksyon nan peyi ya. Moun pa ka konstruy nepot koma. Moun pa ka rete nan nepot kay me zami. Paske wate a selman chek kol selman pi tout bagay videa te on dire sa krashe o te kole kay yo. Donk sureman jan map gade pil bisnis sa o ok ktonbe. Kay ki kraser. Donk genk tombe plat, menm po, vide an ba, tombe nan lan me, dok bagay yo tris, bagay yo grav, mwen pwese ke me zami, fwa kon ta repose bagay yo, se pa selman politik la ki importan, men konswi peyi ya, tou li importan, se pa selman leve, pren touti la ajan peyi ya, al achete gro kay, al asire la vini nan lot peyi, et tanti ke, kote nap fe kob la me zami, nou pa diyon mo pou li, paske lo ap gade e takay moun sa otap viv, tout vie bo akaze la, dakoun ya malere sa obral nan la ritu, yo obral fe manifestasyon, lot semen budi yo bagi kote pou yo domi, ki sa letap di pou yo, dok se chay sou chay na pe iday ti, re ti yon chay foun lot chay, anfe, Nou pa ka supporte ankon pou sa kap pase Dok moun ki nan sud, ton prisouple Chouay, wapwen nime wana Videyo wala, kontakte nou Poun konen koman sa e, eske gen moun Ki mouri, ki kantite de gag fet An nantan dan otorite konsene yo Soti yon bilan global Ebi frez e se, do kontine Proteje te tou, kontine Asire ou, si ke ou non kay Dega jo, chache papye, kim potan yo Mete yo tou pre pot la, anka ou Ta senti yon ti bagay, pou ge ton Lag e pyo, paske ou konen pa de la vie sont celles la vie gay. donc tout autant que vous pouvez protéger tout autant que ou pouvez choisir pour que vous protéger la vie ou protéger santé ou protéger moun qui côté prend un papier qui est important pour vous pas courir à chercher tout bagaille mais prend ça ou à un sol du gel à en bas pas casser puis mais go façon si que vous en net tout choisir pour vous côté qui gagne poto ki ge fe, abrito kelke pa, koto ka proteje te tou kote mi pap sotan le tombe sou pou we, koman te kapab sove la vi ou si toutfwa ou ta santi te a ap tremble ankon, paske nou deja kon feblesou nou deja kon e kayo mal konstuit e nou selman sa tou pa ge moun kap panse pou nou, dok, proteje la vi nou proteje sante nou, proteje moun ki ba bon kote nou, rete vey atif chache bagay ki important, mete ou sou, men nepot sa ki ta pase pou ge tan la ge pyo, paske ou ka pedi toutso ge yo, men de pou la vie quand même, il l'espoir ou capable de travailler encore pour gagner. Donc tout ça qui s'est passé là, ce n'est pas des à trois gars qui sont de ce c'est pas des à toi de cailles qui pas tombé Donc en ce sens quand même, il y a des qui pas mourir Si des gens qui ne sont pas morts, gloire à Dieu, merci Jésus. Donc ça pas mal, mais nous nous sont capables de reconstruire, mais la vie. Mais si tu des gens qui sont ou même qui n'ont pas oublié de rentrer en contact ensemble avec nous pour nous connaître comment la situation déroulé derrière Ça qui a passé dans le pays d'Haïti. Bouch pa kapali. E kwa m souvle, toutan ou nan peyi da iti gen bagay ko pab, chan m kompran. Imen zat moun fè dè pa ou kite peyi ya, Eh bien, ou a Haïti, ou vinn Haïti yon l'autre façon. On dirait c'est les ça jovin ou On dirait c'est les ça ou ap comprendre yon paquet de bagaille qui t'a passé. C'est pas pour sans raison ou Jaspora lui-même, li plus vle pour Haïti t'a changé que moun ki en Haïti yo. Oui, jaspora fait plus effort pour Haïti changer que moun qui vivre là dedans pour essayer t'a essaye changer. Est-ce qu'elle ne samedi ça me dit nous là Donc Frèze se mwen eme, malgre tout juj yo te komanse pe te kouri, toa te git an la gecha, ebyen eh juj Mathieu Chalat te vin aksepte li ramase fos li ak kouraj li pou li di, map estui dosye sa pou l'histoire e pou la verite. Fok mwen men mwen kite nom nan l'histoire. S'entende ya? Komise gouvernement remet li dosye, li pranti dosye li, li zi okèm pral estui dosye. <laughs> Men, atensyon chaje, pi kan gwen na sou tout route la. Le te gwen ekit moun ki pat aksepte. E pou men mouvin chwazi pran, mpa kache djou, se pa dea to a frap ko pral resevoa. E se si nou te deja we, imediatman juj la te aksepte, bie ke gwen paket plot ki tapete kouriwi, koul pran le yon dison juj PHTK. Koman ka. juj fe juj PHTK? Koman ka? juj fe juj oposisyon? Se kwa l'istouar, me zami? Le juj la fin pren dosya an chanj, mes omi, tande bien, oui. <laughs> li demande asistans, mwanyen, pou ke li kapab an sekurite. Ta asemble ke mesye yo, pa ba li masin, yo pa mette polisye la ki pou asure sekurite l'tou, paske jane dosye sa yo, mem si ou nan yon pe yi kote ke gen sekurite, gen tout bagay net, me le man gwen ap vole, nou pa kon mal, nou pa kon femel, yo toujou proteje moun sa yo. Jus la selman fin pran dosye si ya, tole, koui monte, koui deson, voup, nou tende, grefye ki tap travay an se mavel la, li mouri. E jusqu'a prezen, poko kapab gen yon informasyon ki kler, ki sep ki di nou menan ki kondisyon ke grefye arrive pedi la vil. Pase tout moun zou, li tap rale laka e li, li elrivo o nivou de matisan, li te gen difikilte, e bil retoune, Ne orè toune avèl ki kote l'hôpital jeneral, lèl rive l'hôpital jeneral, mèz amy, li pa gòkèn piè souli. Mè se kwa l'histoire pou mou grefye bagè piè souli? Li pa gòkèn piè souli pou identifiyel, lèl te rive al pa djouen souè, sa ki pral pase koun ya, ebyè li mouri. Sa se vèsyè ou ba nou kèmbe ya. Dok, ebyè, sa ki pase, juj la ki fèl le chwazi ba evag, malgré yo pa bali asistans mèk. li tap fonjan li te li te pou lwes si yo te kapap bali asistans bali mwanyan. Se pa selman sa ki fel vire do likite dosya. Yon know nan bagay ki importan ki fel vire do likite dosya se ke, te ge an pil reprezentan do a moun ki tap bayjish la gwo presyon pou fe fotokopi anket la pou voye bayyo. Me zomi tande bien, wi? tande ak zorey nou. Wi? Tande ak zorey nou, me zomi. Te ge an pil... Représentant do Moun, qui tape la grosse pression pour faire photocopier dossier enquête-là pour voir Bayo. Est-ce qu'on comprenez Comment fait Ou représentant do Moun, ou pas de Jammer et Jovenel, pour le mourir dans une situation pareille, au contraire, nous continuons à assassiner cadavres, nous empêcher de reposer en paix. Parce que regardez de dernièrement là, vous dites mais qui côté te prend balle, mais qui côté te dit, mais qui côté le te date. Pa Pas de problème. Et puis vous vous entendez un journal colombien qui saute so un rapport de ça. Kai Jovenel, tu 45 millions. Et ça vous bouteille 45 millions, Kai Jovenel, même 100 dollars, je ne Oh, 45 millions, oui frère. 45 millions de dollars, Te as Kaï Jovenel. Hadje, n'est-ce Tout sa ou kapab pou yo prouvo ke messia se ton kriminel. Yo fè tout sa ou kapab kom si pou yo efase l nan l istwa. Men malerezman, lan ati li men tap pran not. Paske si moun sa a teme l nan san, franchman, li tap getan. Nou tap getan bliye l deja. Dok, sa ki pou al pase, si ki ou kamande pou fè fotokopi dosye pou vou eba ou pou al fè ki sa, Et mais les photocopies dossiers, ça sorti ou pour aller écrire rapport pas bout par bout pour dire mais qui jambagaille la télé ou pour aller changer ça ou pour aller changer ça qui était là-dedans ou pour aller mettre cause pas parce que c'est ça nous toujours fait. Imaginez dernièrement la police un rapport. Li dit mais ça qui été passé le ma 32 ou même ou s'sauton l'autre. ou dit mais ça qui été passé. Nous chaque bâillon, version. Les a ça au besoin pays. Lè nèk sa ou parèmè moun, lè nèk sa ou bezre, touye moun nou pe, yo fè tout sa yo vle pou yo fèl. Kompran bien, oui. Ou dosi asasina yon prezident, sa ve di wè, ouais, pa geni ju, sa ke le istitio jidisyen, sa pa egziste. Pil bon avokan wè an ba, ou bar, sa pa egziste, wè yon ki bon moun vre. Pa geni avokan ki gran, koman te kapab di sa, ou do de apre le yo gran mèt, Moun sa te fe tel pose, pa goun avokat ki onet. Bon m eksplike nou, sa k fe pa goun avokat ki onet. Si te goun avokat ki ta batay pou pep, ta debye. Si te gen yon avokat ki ta batay pou pep vri. Si yon avokat te kompetan, anba. Si te gen yon avokat ki te respekte tet li. Franschman, go ekip ti malere ak ti malerez ki nan prizon pou rejim bonan pou 3 poul yo ta supose ple de pou yo Mem sou te de apre le amre avoka pepla e pa vre Pou kon sa ke fem dou se pa vre? Koman fe le yon ti malerez ap travay kayon gro boujwa nan peyi da Haiti? Tande biye oui? Le yon ti malerez ap travay kayon gro boujwa nan Haiti? Sa ki prel pa se li boujwa fe loun abu Soa pa pey el, soa vou el ale Ou bie ne pot sal ta fel Me sa boujwa fe a fel, La lwa interdi sa Lèl pot e plit nan tribunal la Pour qui ça Ou même qui déjà connaît la loi, attendez bien, oui. Ou même qui connaît ça, la, la loi dit, ou pas aller dans ce sentiment, ou bataille pour capable de jouer une justice. Non. Au contraire, ou plus alcooler dans des gros tours, parce qu'elle déjà a l'argent. Même si on fait l'argent illégal, même si on fait l'argent en corruption, même si on passe la loi en papier, et puis nous, si les remèdes. Mais qui ça Mais carré, explique mais qui ça yoye? Paske wè yon plis pre pou yon plede pou moun ki deja geye deja. Malgre moun nan, nan koripsyon. Malgre nan tout sak pa moun, wè yon plis akrojte yo bon kote boujwa ge la jan. Me malerez li menm ki fe travali ya. Ki fe ti kop pay la nan redzi, ki fe ti kop pay li ya legal. Fak e piyes moun ki pou plede pou li. E boutan de yo se pitit pep, yon batay pou pep tout la sed jounen. Ki pep? Ki pep freze sedim? Ki pep? Si yon une bataille pour pou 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 le peuple, vrai, équipe de personnes qui illégal arrêté l'illégal d'en mettre en prison, franchement, tu ne plaider pour eux. Et tu ne cacher un grand avocat. oui. Mais malheureusement, il y a une grande zone où il y a besoin de manger tout, c'est qu'ils bouge ou ils gratter. Donc, en ce sens, les sont arrivés dans tribunal-là, même si tu malheureusement malheureusement à ta guérison, ils vont se passer sous côté, euh, parole là, pas qu'à sa droite. Bon souran se menm ou menm ti male reze yo ka flan kon nan brison pask wap vin sali maj, gwo toro entel. Malgre yo kon ne, sal ap fe a pabon. Men piyes moun pap kapen na figil pou di, moun che patron, so fe a pabon nan. Moun nan se moun tou li dwe tra ou dwe peye l kop travay li. Kote bagay la pi tris, kote bagay la pi red freze se. Kon moun te kap kompran nan peyi da iti, yo moun ap travay nan faktori la ap touche de a 300 gouda. Comprenez bien, des à 300 gouttes, et puis ça, la coude maillot que la coude là, les en bas, les lieux volés à l'étranger, green ils sa se 50 dollars américains. Vous hmm. comprenez bien, grandement, ils vont li prendre 50 dollars américains. quest responsable de ça, mon yo pas supposé entrer dans le dossier, sa tout, mais non, yo pas qu'à entrer, parce que yo même qui forme une organisation criminelle, ça, bonne gang, ça, yo Yo mèm tou yop travay pou mèd biznis nan tou. Mèd biznis la bayo proteksyon tou. Yap bayo ti kop tan zan tan tou ou pa kakope son branj bo ap wap koupel. Esken koup ren fenomen sa? Dok, se pa dat, doa, pam, doa, pa ou ap pase an ba piye. Tanti ke moun ki ta la ki pou ta fe respekte doa nou yo, yo pa fe sa. Se mèm jantoui nan epok esklavaj freze se. Nou rap le nou, le ke yo bat nou. Se pa blan nouk batou, solot nou apare ou yi mette la ki pou fretou, oui. E lalap fretou, li lage koute fret la, san ezite nan rel do, oui. Mal gale nan menm situasyon, oui. Me akos di pap bese travay la, te la fret la nan men, li pren poj chef li. E me se menm mentalite sa dirijan nou yo gen, oui. Yo toujou rete ansama vek met yo. Me tandi ke nou menm ki nan menm situasyon ansama vek yo. Nou menm ki mte kapap di ki gen menm koule po, ki son menm kote ansama ki yo, wa. Ils empêchent nous vivre, au contraire, ils sont plus près pour tout pisi nous que l'autre monde qui déjà passe nos misères. Parce que comment est-ce comprendre pour responsable de l'autre monde pour demander un rapport, ou apporter pression pour que fasse une photocopie à vos épaules L'autre fasse une photocopie à vos Pour faire qui ça Pour mettre qui ça Pour transformer qui ça Et tu déjà gen dans qui commencé à faire image juge là dans la nan radio pour dire... Sejij pe achte ka, pa genye la fek bon, yop pale. Men debou kom, debou opren yon moun nan peyi ya. Ouwe yon komanse pale moun nan mal. Ouwe yon apdou entel pa bon moun, entel pa se si, ti tet gren anko kap fel poki pou. Piquet pour pédévance à ma ça. C'est parce qu'il n'y a pas de contrôle. Tout le monde n'a pas de dans le pays d'Haïti, c'est bon pour lui. Mais immédiatement, il n'y a pas de contrôle. Il n'y a pas comprendre qui s'est passé dans le mail. Il n'y a pas de bad pour faire parler. Franchement, il n'y mal, il n'y mal, il n'y a mal, mal. pour provoquer. Et tel sont bêtis. C'est même ça qu'on fait, Jovenel. Il n'y a pas de contrôle. Il y a de petits chèques zombies qui ont touché depuis tant de siècles. Coupons pas 4 chèques zombies, l'agent fait à gauche, l'argent fait à droite. Corruption et puis tout reste sous bloc. là le président qui a fait des trucs de fond, oui. Il y en a l'argent il y là-dedans, oui. fais nous pas pété Donc, Kounia là, il même encore Abdou, mais qui est-ce qu'a fait, oui. Tandis que y a là-dedans, Kouya a coupé Kounia là, toute plime sous de relever parce qu'il n'y a pas qu'à joindre manger, pas qu'à joindre facile encore. Donc, Gréphia a quitté Agjige la Lamoury de Otorite politik ak avoka prezime asasen yo tap bay jige la presyon jige la un al ekol tout piti Paske avon chen manjon zo li mezire ma chouel E joma gaya la ilan an peyi da iti fon koupran tezi sa freze se fon koupran Sa e portan pou gen nou kompran ni Imagin nou jodo si a ela on juge ki pral chwazi monten sou li Ou dou pral pran kob pou blanchi pour faire en pile le monde parler dans la prison, elle a dit encore. Et elle a choisi de prendre le tout pour dire ou a fait un travail qui est normal, ou à mourir. Ça veut dire que n'a pas compté qu'il y dossier qui jovenel pour pas victime. <gain> <'avenir> <prison> <gain> <'avenir> <prison> Pag ou koto man elou, sa se le nou fin kraze tout institisyon nou yo, sa se le ou fin kraze tout sa nou geye sou preteks ke nou bezoe, foyon prezident ale, apresan nap met tout bagay nan plasyon, e mi me mete yo nou. Feyon ale nan plasyon si nou kapab. Komou dek a komprende tou, pou ke yon lot moun, nan menm estitisyon ap travay ansam avew. An pre par exemple, Mario Lengil, traway, ki tap travay nan menm estitisyon ansam avek ki yes, ansam ak Pia Esperance. Men, lop gadeje Pia Esperance, se semblou bon vie chatman ou, ou krim, kon wè lom moun fè trob krim, i vin tak wè gare, jel vin douz, lè la palo pa ka komprenn sa la diya. El prepoz menm jel li pa ka ouvri. Pase bagay la djunan menvri. Mwal douz al fè. Imagine ou ap travay nan menm institisyon ansama ak moun sa, sa l fè li pou kòb, li pou subvensyon. La l fè n pou subvensyon, kòb sa li pa ale sou kòt asosyasyon, sou kòt organizasyon. Yo pa wè trase kòb la. Pyes, moun bak moun ki kote la, jan fè, etan di ke l pren le sou nou. Moun ki ta travay ansama avèl la, pète koke pou l di nou pa suppose fè sa. Paske ou proun kob, ou proun nan nou organizasyon, e poutan, li pa antre la dan. Li pa ale sou kont li. Koun ya la, fi apren radyon. Misye ple del, ple del, ple del, ple del, ple del, ple del, zoun ombre menm pa ba, rekonet bagay konsa. Mpa kone, mpa kone, ple del, ple del, ple del, ple del, ala fe le kopi chek la soti vup, li di wim te pran wii. Oui. Koun ya la, freze se bine me, pou kou de kout, jwen mwa yi, pou sotou rapor, pou wi, yay, NF, wii, li di, wè, yè yè yè, se resfèm wè, yè nè, wè, li pasè. Li pasè, el bèy de pasè kob la, mè yè ki bon volè, wè, mè yo, mè yo, eske nou, eske nou wè yo, mè yo, paske, komon te ka komprèn, pou prezidè vinè avèk yon projè, pou fè ki sa, pou mètè kou ran nan yon peyi, epi pou kou de kont bloke sa, Koun ya la pou ministe pete siya oblije desen nan ba al fo paket egzesis deti rekol pou jist pou ki sa pou yo kasiye. Esko wè ki kote boykotaj la e? Eh? Esko wè ki moun ki empèche peyi a devlopè? Pon prezident wè, vin avèk de proje kap util peyi a wè, yon empèche l'passe. Paske lè, nan deriv an ba, jè yon pa lavel la, se kom si folta negosye, folta bay yon ti kob, wè san dou la, folta patisipe nan koripsyon. Imaginò, lò fin di proje ap kote tan kob, e jò jò vne la ap sè re boulon de yon la. L'oblige fè, sò so di a se sald wè fè. Lò gè te kase nan kob lò se pa ran sa makyo. Koun ya la, ti res la jan gen nan mounan, li pa ka fin fè travay la, ou a dim ki kote, ou pralè jwen res la pou mète. expliquez-moi. comme on va dire qui cote pour le donc pour une équipe on a dans nos institutions comme ça et puis yo même encore il y a encore corruption yo même encore yo boulon pa quête l'argent dans dossier l'argent petro Karibea parce que on dit acheter puis bon matériel informatique et choses, vous yo pas kaba un rapport est-ce que vous comprenez qui ça nous prend donc qu'on y a là pour bien espérance qui vient manger l'argent qui dit le prend pour tel bagaille pour le pas aller sous code R.N.D.D.H, bagay ça fait marie Olen Gilles, fait gros sang, pété, court, quitte R.N.D.D.H, l'a formé, ça fait pas Et puis après, barbecue lui-même qui va le déclarer que Pierre Espérance, te valide de la 80 000 dollars pour exécuter l'autre, t'es malheureuse là. Donc, je tout te connais d'im dis-moi comme ça. Comment on sait yo à protéger do moun nan peida ici? Yon a volé, yon a kidnapping, yo a gang, yon a tout bagay net. Et kounya la, y a, a bay juge pression pour juge faire qui ça, pour faire photocopie, enquête assassinat pour ba yo. Et si on a déjà get tout détail déjà, franchement, bagar chez dou? Oh, les le guetan, le guetan bon pour faire bouton, tout. Y yo crise, y aura tout, y a, class, y a tout,

comme premier ministre, fait le tribunal international, ça, il y a beaucoup de droits, il a pas de problème. Mais si tout le juge a pété courir pour dossier, il y a comme ça, et mon pour jouer les jeunes justices, dis-moi comment nous ne pouvons pas faire au tribunal international, parce que c'est seulement eux qui ont fait bouche dans le dossier, pour tellement nèg impliqués là-dedans. Parce que si ça a bayé chalet, ça a pression, ça a un le téléphone pour faire rapport, ça a dû un tel... tel. E le pyr, nou yon kon lot. Nou yon kon lot, mwen kon ese voloye, mwen kononson kidnapè, mwen kononson atou fè, mwen nou aranje nou, nap viv nan sosyete. Nou aranje nou, nou yon ap tire dlo sou lot, mwen nou pap gale tro fò, paske mwen mè mwen kon dosyèm ou mèm tou kon dosyèm. Dok li pa eto nan anjou kap vini yo la freze se, ou tade yo yon komanse devwale sa lote kon fè. pou ke yo te kapap jete jovenel. Pou ki sa? Lè ke tout juj ap kouri pou dosi ya. Etan di ke juj yo, nou deja konen, yo von nan chanpouel deja. A, yon ki ba von nan chanpouel, yo von nan chanpouel deja. Paske, nepot jan pralman yon dosi ya, tout gwo toro ki konen yo implike, tout gwo toro ki konen, yo te bay kom, menm sou tande nou yo pa site, yo la an bagwa on, yo la nan depo yo souba, yo ap vini. Donk, yo menm an kom pralman se bay presyon. Lè ou represyon pa pase yo pral komanse E ofri l'ajan Lè ou l'ajan pa pase yo pral komanse Fè gwo menas sou la vi moun nan Donk moun sa ap oblije kite dosye a trase kou Chak moun ki pral yop pete kou Chak moun ki pral yop pete kou Donk an se sos se sel moun tribunal internasyonal Kap ka vini Kap pran dosye a pou ke l kapab abouti A sa l supose abouti E yon nan bagay tou ki ka fe Mesyo pa ka pase dosye sa an ba pye Pa ka vina an lot dosye pou kouvri sa Paske nou konen an peyi da iti Sou bagay konsat dosye, entre dosye Dok, pabliye ge Kolombie Ge kadaf Kolombie ki nan pe ya kab glase Dok, Kolombie li mèm Tan an tan la fèt si manifestasyon Tan an tan Labdou, fok yo degaje Ou pou yo disa yo abdi ya Pou ke mèsy yo kapab entre la kayo

Kwa mal pase pou yo, ebyen eh jiska preze yo nan brison. Sak pou do mat yo pale vyo fure yo nan no machin yo anan sa mave yo. Se a itik sou, paske neg yo, yo genye epot nan poch yo. Yo genye la doan nan poch yo. Yoge tout bagay nan proche, dok an se sens, nepot zel kat yor ale la bon pou yo, men la jovenel do li kroke nan gonj nou, li kroke nan gonj nou pou tout bon, paske dosye sa fe nou we, tout juj se ak moun yorite. Dosye sa fe nou we ke, pa gen moun gavind yo se gran bet, yo se gran sessi nan peyi da iti, ki kampe son bagay serye, manti, tout so ekib blok sou pay yoy. Serye, tout son ekip blok sou pay. Paske m pa ka kompren pou nou di nou se gro juj, nou se gro se si, nou se gro se la, pou prezident moure pi nou pa ka istu do siel. Sa k pasi kon sa. fosse noir, ça après les a ap pression ça après les a ap pression dénoncez yo non nous pas dénoncer parce que n'a besoin au pied devant ça que fait n'a besoin au pied devant c'est parce que nous connais que des bagages nous te fait bagay la pas de mal fait tout si nous dénoncer yo, yo même tout yo pral dénoncer on mais qui ça te fait les comme ça ou à ralé puis tout petit ou pas fait gros pas ou pas fait effort ou juste quitter dossier ou fait ou tout. Donc, frères et sœurs bien-aimés, ça c'est situation pays d'Haïti dans le moment. -là. Donc. Komye malere ak malerez ki pra lejoun jistis vre? Dim biye, si yon prezident ki sete pwomye sitwany nou yon peyi kapab asasine lachman kon sa lakay li, dim, si se mwen menm, si se ou menm, ki sak tap di pou nou? Eske tap go organizasyon do a moun ki tap kampansama ave nou ki di fok intelijoun jistis? Moun sa o separe, eto epa do et a moun yo vin proteje, gang yo vin kreye nan peyi ya. Jodi a fon kle pou nou dil nan bou l figyo paske ou pa ka di m kon sa on dosye pre, e prezident wap fose juj, wap bali presyon grefye mouri, wap mande l rap rap wap wap wale fe ki sa de se peji la kou de se peji rele l bou l win wap te de persekisyon politik me se kwa l istwa? ki kote n bralak peyi sa epi pou wap figyo, pou wap kampeyap esan mi kou yo vnen l ale peyap tou den nan normal wik Se menm jan, map tende yon jounalist, yon kwa jounalist ke mbalan pil respek. La pou fe moun rele nan radyo, pou bay avyo sou kisa, sou goup moun ki tale chita ak izo ak sila pli. Otgo otorite yoy. Sou goup moun, rade biye wik kita le chita ak izo ak sila pli, pou fe kisa pou yo kapab jwen joun. Ils ont la paix dans troisième, pour moun les gens sorti Kafou, moun gens dans le sud, passer dans la zone Matissan en paix. Parce que vous connaissez Monsieur Sayo, c'est lui qui dirige bloc là. Pas de mentir, ça, nous tout connaissons. Là, on peut critiquer. On peut ou que les moun ont mal fait, pas supposé Alchita ensemble avec Bandi. Comprendre bien. Là, on peut dire démissionné. Tout sa kap fèt nan peyi ya, san politik li rezume. Tonde miè wè? Tout sa kap fèt nan peyi da iti, san politik li rezume. Sil pa gen politik la dan, ebyen sa k pral pase, an ye pap ka fèt. Gen, yo odite ki biye kompran ki di jounalist nan, di nou. Se pa sa pou man de moun yo. Mè. Fini avec une série de questions pour me dire qui est-ce qui a bâti les Parce que Monsieur ça sais ce a n'est pas eux qui ont ni bateau, ce n'est pas eux qui ont ni machine pour faire qui ça, ni avion tout pour aller acheter zame. Mais c'est porter au porter le eux quand même gon sous, gon côté qui pousse poussé les hommes, qui pousse poussé les balles. Et ces si journalistes-là, ce n'est pas eux qui les connaissent, non les oui, lui, mais c'est là le papa. y a là, il y faire un autre service servicolé dans la radio. Zami, mais mon y a le planifié à la à A qui est-ce que vous voulez qui est-ce que Parce que c'est vous-même qui avez des difficultés. C'est vous-même qui avez petite, petits, vous besoin de vous l'école. C'est vous-même qui pas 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 fonctionner en toute liberté. C'est vous-même qui pas pas. Get... ...possibilité pour acheter machine machines ...c'est eux-mêmes qui paguent... ...possibilité pour y 4-5 policiers... mettre camp ensemble ...pour sécuriser eux... Yo. Ils ont laissé un savon pour contre eux... Yo. ...ils ne paguent personne pour eux... ...l'état a démissionné... ...juge après prévu de causer pas ...avocat après prévu de causer pas ...la police a corruption... ...tout le monde qui est là, qui responsable... ...qui est capable de dire un mot pour eux... ...ils ont tout tous un kidnapping... ...ils ont tout ça qui pas bon... ...donc les mêmes en tant que citoyens... ...qui honnêtes, qui paisible Ki fel ajan nan se swel swel pou l fel, lik oblije ale chita ak papa bandi, pou li si papa bandi, tan pri, ba nou chans. Fe nou gras, paske nou menm nou pa kon fe kidnapin. Nou baki bezam, se pa nou kepej, se pa nou kefe ou nan sityasyon, pa bliye se fre akse nou, ye me zami, tan pri, don mou pou nou. Kite nou pase, pa pete bal sou nou. E, se pa yonk ba izam nan, kompran biyen, oui. Paske lora yon reten yon radio, yon pa lan pil kon, sa apse pa nan moun da yon, yon apre le peze. E wash nan dlo yon, yon pa kondou le wash nan soley. Kopran bien, oui? Wi? E wash nan dlo moun sa yon, yon pa kondou le wash nan soley. Yon ge masjin blende, yon ge polisye kap sekirize yon. Me ti male rez kap so, ti kap vin bat la vi nan kwa bo sal la. Se sal moun jeli genyen, li pa ge piyes lot ankon, petet li ka ge sal pa wey yon. est-ce qu'elle comprend donc Kounia y a là c'est lui-même qui connaît lui pas pas dans quebe c'est lui-même qui dit me pas entrer dans vie bagage dans la vie me préférer ne misaime j'en capable jusqu'à ce que bon dieu lui-même l'a dit un mot pour moi donc en ce se sens il oblige à l'autre grand chef là là iso côté isoactil à lui veut dire le temps pris fais nous grâce pa pete bal sou nou, pa detu la vi nou, paske nou ke pitit, l'ekol pral ouve, fon chouay, fon albrase la vi, pou n'fe degoude an ba la vi la, pou n'achete to al uniform, pou n'jwen l'ajan pou n'pey l'ekol, paske l'Etat pap fanyen pou nou. Polisye ki ta suppose la pou sekurize wout la, pou moun ka pase an tout libetè, me yo foute de pot ven an prizon pou ki sa, yo implike nan sansina prezident. Dim ki kote peyi sa prale, esplikem si peyi da Haiti gon avni. Peyi Pourri, oui, frères et sœurs. pays a senti sous pied. Comment t'es ce comprendre pour une équipe de jeunes garçons équipe de jeunes femmes dans le pays d'Haïti, la vie est résumée à 100, 150 dollars, 200 dollars américains chaque mois. Il pa, pleve nilou, yo pa pleve et yo, a pas de ni lou, loup, il pas de Et des fois, qu'on on regarde, y a 365 jours, les résumés 24 heures de temps pour eux. 365 jours, yon y a une jeune garçon dans le pays d'Haïti qu'on résumait en 24 heures de temps. Bon, mexplique ou pour qui ça. Parce qu'elle fait tout le temps, le chiton, ton seul côté, ça l'a fait, elle a domino. Li pake pas mon balai nan. Mel. la mêle. Depuis le jour, elle a filmé, elle a mis ton déodorant, ta fiale dans la mêle, elle descend dans la base. Elle dans la base. Elle a joué domino, le a domino, le a domino. Parfois, kon a banquette. Yo konchita souli pou joué domino. Si baket la kraze, yo yun pa pran responsabilité pou alba y rangin. Me gombo se benis nan zon, non? Na? Et puis, pendant, boss, la passé, yo, font, je, comme, si, puis, yo, te qu'à boss, là, pour le faire gratis, pour yo. Boss, la lui, même, qui, pas, mais, l'ensemble, à yo. Parce que, boss, là, très prestigieux parce que, c'est chrétien, lié. Lui, pas, pral, entraîne, en base, côté, pile, jeune, je garçon sois, p'jou, domino, breta, fiel, p'p'chit, chita même, contact, moun, sa, yo. Vous comprend boss, là, zizi. Des fois, au compte, de boss, là, service, là, il pas, j'aime, yo service, là. Et, j'y, on, pral, récit, décidé, pour acheter, là, la, là, l'appli, a tombé, parce que, nous, y, y, sous l'autre depuis que vous êtes famille, 100 dollars pour changer, pour y brayer Non, fais-moi encore, vous 100 dollars pour yo, la vie y résumer ça et puis tout bagarre, aller aller la normal. Est-ce que vous comprend la situation Donc, je gars société sociétés, je gars pays. Franchement, moi ouais, tout m'a posé telle la question. Pas qui, pas ça pour nous nous toucher Haïti, pour nous capable retirer la souffrance que li là Paske jo vnen l tap do kon sa fwo apse ya apete. Ou apse ya? Apse ya fekse. Sak fe mkadi nou apse ya fekse. Paske lo apete yon apse ge plize faz, ge plize etap la. Dabo m ekslikou. Lo fekte ke apse ya lel biye mi. Li bay yon tid lo tou blanche. Lel fin bay tid lo wa ou koman se peze li. Li bay yon san ki me le akpije. Lò fin bezè l kon sa, sak pral pas ankon, ou kontinye peze l pral ba an ti dlo ankon. A pral fin bo ti dlo wa, lò kontinye peze, i pral ba an san tou noue, an san sal kap soti la dan. Lò fin retire san sal sa, wap komanse wè ti likid ti dlo kap koule ankon. Koun ya, lò peze, peze, peze ap se ya, wap moun bout bagay vole, voup. Lada, imediatman fin soti kounya, wap gade andapse ya wap po, wap wapo, wap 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 wapo mtou, se leso fin peyzen. E kounya la, posak sou li ya, li pral sech pou l tombe, e pi pou plasak apap repren fom ni. Donk, nan sityasyon ye la, se tit lona bay toujou. Mem premye group, san ki me la puj, san ti ya, li po koume soti nan apse. Sa ve di, sosyete ya. Son société qui bâti sous hypocrisie. Son la république des coquins. Tout, tout le monde n'a coquin ensemble avec la tête. Pendant nous, tout le monde, nous avons tiré tout le sous ça pour nous dire c'est vous qui mettez là. C'est vous qui faites ça. Nous n'avons pas de tout le monde coupable, mais tout le monde innocent. Est-ce que vous comprenez Nous avons dit c'est vous qui êtes responsable, c'est vous qui êtes responsable. Tandis que chaque monde j'en prend responsabilité pour tout bon. Donc, Nou di nou se juj, nou di nou se avoka, ki san ki debou pipit si yo. Lè ke se yon timalere ki vo loun rejim bonon, ki vo lè deboul ak yon bef, nou kon tout sa la lo a di pou nou aplike sou li. Eske mi kompren? Nou kon tout sa la lo a di pou nou aplike sou li, me kou gwo dosye sa ou paret ki ge poua. Capouet, si tout bon nous sont juges sérieux, si tout bon nous sont avocats qui sérieux, si tout bon nous sommes responsables de la moune vraie. Eh bien, tout le monde a pris quoi Tout le monde sorti pour faire corruption. Tout le monde sorti pour yon millions là-dedans parce que dossier fragile, chargé, gros toro, gros moun là-dedans, nous ne pouvons pas quitter, nous ne pouvons pas salir l'image. Au contraire, c'est nous-mêmes encore qui avons serviette, a vieilles. Après, petite bon pour ces poussière Malgré que nan qui senti, malgré le nan impliqué dans tout le que dans pays, mais il même encore, il y a protégé. Est-ce qu'elle comprend ce qui s'est passé Est-ce qu'elle comprend la situation Donc... Mab gwa don ti jenom iyer, ka pek isplike yon magay. Sa ki frapem se ke ti jenom sa li genyen 16 lane. Kompran biyo fraze se. Ti jenom sa ki genyen 16 lane ya, mel ge tan kon kondiwi. La p travay ansan mak papal, papal se bekan isyen. Se yon ti moun jounen jodi ya genyen 16 an, ge deba gwa elika koman se fe, se bravo nou batou paske go pa ket ti wazif. Ou pa ket ti moun ki lage lalari ya? Ou pa kont sa yo ap fe? Ou pa kont si yo gen, maman si yo gen, papa pa kont... Defo kon ap gade yo ap mwade, eske se loray ki tombe kale yo? Franchwa. E, la pe eksplike, se akos batay ki pete matisan, ki fel kuri kite kayo, yo ale pi lwe. En konen, radio Karayib, se ou na pi gro radio ki nan Karayib la. Nan, hmm, jan l pote nou an. E se si, si ge dis vedet an dede radyo a, jounalist bob se place nan premye ran, son day kem reman pil, son moun kem suivan pil. Men, lor ga don piti kon sa kap ekspli kon bagay, jola pe ekspli ke bagay la, ouwe, ou te kapap di, kon gro poucentaj verite nan sa kap pase ya. Paske, komon te ka kompran, Pou malè refilman jè machin pou ou, pou dwe lajè, pi se konsa, sa vè di la jistis la vin to an de zot misi. Sa vè di nou djos, depin gen polisye nou gen afe nou, nou djos di mare etel pou mwen. Nan peyi serye franchman, ou pa ta ka jem azado pou fon bagay konsa. Mem sou ta prezi dan peyi ya, paske la jistis li mem li independant, li pa implike nan tout vie dosye sal, ou pap katouye jijon vle, ou pap katouye avoka jon vle, ou pap katouye moun jon vle. Donk, si se vre frem, koute konsyansou, la gen vye malere ya, paske janti pitit la pe eksplike ya, se li menm ki rele, se li menm ki repon, papa, se lik mama, se lik papa tou, se lik tout la vil. Donk, lor pren lou flankel nan prizon, ki sò so di. Dernyèman la, ou fon belges. Belges ou fe ak mesye pou awa, pa gen problem. Me, nou pa kap kraze koui pov la an menm tan tou. Si ou dwell, peye vye malere ya. Pase sil pa chwazi kebe zam nan men, sil pa chwazi fe zak malo net nan peyi ya, se paske el ge konsyans, se paske el gon bondye, se paske el pa vle tombe nan epot vie bagay nan peyi ya. Me len waman lere ap bat la vi, tabri souple me zami, pa feyo abu, paske gede moun ka zam nan men, nou kon ne ki kapap elimine nou nan fayi minit, nou pap chanm chwazi feyo sa, mem jop profep kreol la di, ka brit gade jemet kaya van antre, frepam tabri souple, Si se vre, degaje ou prese prese, la ge vie gran moun nan pou la regle koze. Panse se se travay li tap travay avon, sou do el ti kob la, peye el kob li. Pa fon bagay kon sa. Paske lor vinrive nou nivou kon sa, ge de bagay ou pa ka kite ou tan dede ou, paske ge troak moun ki reme ou, ge troak moun ki apresyo, ge troak moun ki pon pou yon model. Banou, sous dossier. La guerre vient Parce que petit Abdou, ou bloqué, le commissaire, commissaire dit c'est pas c'est Bob, c'est lik pou don bagay Est-ce qu'on peut accepter la guerre, les manger prison dans n'importe e circonstance si comme ça Est-ce que nous sentons à l'aise, nous sentons en paix pour moun manger prison sous conscience comme ça Donc si ça fait, est-ce que nous pas imaginez nous qui valent les gens qui entrent dans prison comme ça Donc mes pays, oui. Et pourtant, des organisations a une organisation de Non. Et les bandits ont sans espérance. Au contraire. Pas une organisation de la Il y a des gens qui ont droits la moune dans le pays. Voilà. Et pourtant, dès ça qu'après les têtes. Il y a avocats. Les avocats, qui ça. ils Lorsqu'on a l'air comme ça, qui pas choisi entrer dans la vie et On dirait même dans le pays, les gens qui choisissent pour ne pas voler, les gens qui choisissent qui ne pas dans gang. Non, franchement, c'est les subi plus. C'est le qui subit plus. Ou t'en es gros, juge gros ceci, si au gros cela. Ou pour un monde comme ça, où flanquer dans prison, sans mandat, sans rien, sans plainte, sans plainte. Est-ce que c'est ça la loi dit Et pour t'en es, yon met mettre la loi. Mais il a yo de colio. Il a dit de Il a dit de ceci, il a En tout cas, frères et sœurs bien-aimés, il n'y a pas de non Malin il n'y pas non Donc sous son grand juge dans grand pays ça pas de passer parce que là fin fois mon habit comme ça il la justice l'avocat, avocat la venir faut payer gros l'argent pour la ça Bon men moun nek ki invito fòm nan restoran, lèl rive nan restoran, fòm nan ret nan telefon, lèl apregle a fèl, lèl joss manjèl virèdol. Nèk la rele lèl la jistis, paske fòm nan li evitel, fòm nan pa balita, fòm nan vinisa fèl lèl apregle, lèl rele lèl la jistis, lèl fèl peye aman pou sa. Paske ou pa kapren moun nan pou repav, li depose l'ajal, li pedi tol ki te travay li, li evito manjèl pi lò rive nan telefon ou ete. Mpa bezonè d'ou pou sa kap pase nan peyi ya. Donk. Les gens sont étouchables ou pas comme eux, ils ont été monde comme eux. Donc, en tout cas, prends bien le frein, tant que vous souplez, font pour Baliréz. Bon, pour plus de détails, on entend des petits jeunes garçons qui t'appellent expliquer ce qui est comme ça. Papa, c'est un monsieur qui travaille ensemble avec le POPSIE. Il a passé 4 ans depuis que le POPSIE a été fait. C'est lui qui a acheté une machine pour lui, c'est lui qui a acheté une machine pour lui. Kounen apin kon problem ki pase atre yo menm kon si ban nan menm semen masin nan pan nan E nan menm semen nan tou pa pa m vende masin kou li Pwede fin vende masin kou li yo li te kon kop li te de e pa pa m pase pa pa m te fe servis nan masin yo Li ti pa pa m gosa kon m kon e pa pa apitit nou ye nou baka gen problem galfon baga kop sa Mange tan reba ou nou lot kok Kounen ala e vendredi pwede pa pa m soti an masin nan li rive gangwav masin nan pan nan menm Machen nan, pou nan alèl re le bob se di maschen nan, pa li di fè an mekanisin fè test sou maschen nan. Pa pa mou i ve e, le organ flon set, ka an mè se ke le bo stifwek fè elektrik, pou nan alèl i ve le organ avèk maschen nan, bo stifwek fè tout de maschen nan, maschen nan, fè tout test. Apo sa bo stifwek di sa reba, draba, e patra va e pam, re lon lot mekanisin. Le ou re lon lot mekanisin, mekanisin fè test balchou li, li wè e problem pou. Moun ya li li rele Bobse li ti, eh, ti a ah, masjin nan pan pompi. Bobse di kon sa pou rele moun ni tashte pou plan nan men. Padan pou plan gen 13 moun depi la prevay sou masjin nan. Li di kon ya baba mti, a, wos men baka rele moun nan nan, si mrele moun nan yo ka pren nou pou volo. Mwen sa li di, li di an ou di m vole, m di m pa djou vole non, si m re le moun masye pou plan ou ka pre nou pou vole. Kou ni a li di an, me kope masyne nan lakay, mwen m re ale masyne nan. Baban mi di, man e problem pou m met masyne nan lakay ou non, men ou te de montre tu min lola, sou masyne deranje pou, pou devan yo, pou m wap feb an vel. Kou ni a di an, m do te tu min lola, m do te tu min lola, nan di man chofon baket diskisyon. Nan le di, li fe bonen ke baban vole masyne pou li, baban bay, baban se si. Nan men m le di an tou, li fe li re le baban pou baban vin devan radio Si papam nan mweske seminit nap tanik, dek etan met debakop. Bebakop deban achwa li fey arete. Kou nan lèl kwen papam li fey arete, li metel nan gada vi pompye. Kou nan lèl ou men nou vin kon bagay la. Kou nan lèl salèm apèkri sou telefon, balavel. Mwè li re demis di mwons apèkri masin nan. An metel lakay li nan vila bobi. Ki zin pou masin nan lakay li, an meten lakay li nan vilan gobi, an let pou li meten lakay li. Mwen mwen gen konfiyans nan li ke la plage bapam, paske el si depi fin nan le masin nan la plage bapam. Kounen ale pou masin nan man meten lakay li, depi lem en fin meten lakay li, lestime ke masin nan na depan lakay li, depi lesan wapre lel le li bajan mwen apel la. Mwen klik sou WhatsApp, bi blokem. Ye, ye, bapam yore le bapam tribina, yore le li bavini. Ou nan lè apè de fèr tout de mèch moun apè lè sou telefon yo baka jwen ni, lè Le komisy a rè lè sou telefon, li fè konè lè jwen mèchil ni, lè kipè rè mèchil ni, men ki problem li gen yè, ou papam te fèl menas de mò, papam te fèl se si, li te fèl se la. Ou nan komisy a di li mèm ni baka ti a yè nan dosè sa e bobsèk ki konè, e bobsèk me tele bobsèk apè. Komejou depi lè rètè pa vò? Komejou wè vò mi depi lè rètè? Pam, pam, mi arètè lè depi lè rètè. Jè mè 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 mè?

Konbe kobye dwe? Konbe kobye dwe? Babam se on afe de 30.000 nou la li te depanse nan masjin nou Ache te bagay met nan masjin nou afe de 30.000 nou Fonse l masjin babo responsab pou bobsè ou bien? Babam responsab un paket masjin pou li Li ven li bot 6 masjin pou bobsè deja e lache te Chak sa lache te ba fwal ven li bel ven ba e sa ou Depi konven tan babo apke ava a bobsè? Babam ge 4 gen depi apke ava a bobsè A mwen wene? Mwen wene jen bat Steven John Donc, en tout cas, mes amis, tant pis souple, font pour malaria, font pour lui, donne-moi pour lui, s'il pas. S'il pas temps pour aller dans la prison, et même s'il t'a entendre, c'est pas comme ça est capable de choisir. Parce que, où est vient nous discuter, et puis, quand tout passe dans la cour, nous tout flanquer dans la prison. Bah, il pas qu'à faire comme ça. Si on a dit que le pays fête, si n'a a dit que la loi respecter, respectée, si n'a a dit que la justice est nous même encore, pas capable de détruire la grosse poignette. nous même encore, nous ne pas capable passer sous côté Constitution, tandis que nous connaissons l'exister. alors attendez, prophétie, prophétesse là, et puis, les les Parce que, l'on m'a dit, il est capable de Prefère ou fè ou fè an gran negon bagay pase, li mèm li gèt an fin gen la jan la bovan, mè lè son malère ou fè abi, se chak joul leve l'briye pou wè, oui? se chak joul leve l'flan kon l'omadi chan wè, oui? e lak moun pou pa jom an a fè ou moun ki pov wè, oui? se moun pou pa jom fè abi nan la vi wè, oui? frè se se. Pre sa kom konsey, pa jom fè moun ki malère wè. Moun cap travail avant abi vieux pauvre malheureux abi c'est chaque jour la plevel li mon balain dans des gwenou c'est chaque jour la plevel bon madichon mais la son grand n'gou volon kop pour lui Ils juste passer très sourds, ils dit son petit et puis ils finissent. mais malheureux c'est chaque jour lever la prière pour lui chaque jour il dit mon dieu mes dossiers mes dossiers et puis la bon madichon e si tout s'il gain raison me cacher dou zontaille pour pas capable frapper quand même donc en tout cas j'espère que bagaille au changer Mè espere ke l'espo a toune nan peyi d'Haïti. Jean Ken te anonsè ou yon wikèn rete yon wikèn. Mèdan matmozèl zè mèsyè, se pa blaga. Gère sèd, gère mèd pou garson ki yon fidèl. Ou kon vè nèk nan mò, tout jounè, ou a fè bouch long, ou nan palan pil, chè riyap tron pou. Gère sèd pou li, gère mèd, hein. Gère mèd pou jan de garson sa. Kon jan pou pran sèd nèk la pou le sispon avèk bagay sa. Dok, an gade ti imaj sa, wè. <laughs> Le konsopran negu, kembel takou yon ti bebe, wap la veve so, negu koke nan dou. Ha <laughs> ha, se pa ran san. Ou a samdou la, ou beye cherya, ou pren soin bebya, ou met manje nan bou cherya. Se kon sa, ou pren soin gason ki infidel. Ou fe la pren rete la kay la, pas ou ba el tout sal le, ou beye, ou ba li manje, ou ba li tout bagay net. Me atens, si yo kon lot bagay pou fanko. Li pa ka wiken, neg la te fe tout semen ap travay, e pi sa k pase, ou nan kay la, he? Eh? Ou kon veye rat sou ou? On ne peut pas comprendre nous-mêmes dans la vie. Là, les gars cherchent une forme, ils ne peuvent pas comprendre nous. Ils ne peuvent pas jouer une forme. Et puis, les gars, chéri, on a le bon parce que c'est week-end. Là, ils passent mes bas à monter. Et puis, ils prend le centre dans main. Et puis, ils arrivent bonnes. Ils disent, chérie, ouche, on belle, le beau année. Mais ils passent dans la bagarre. Là, faut prendre le centre. Et pour moi, on a on code de neuf. Non, les bagarres ne peuvent pas être comme ça. Là, il y a un week-end qui C'est le moment pour pibier prendre soin. Se mouman pou biye trompe bagay la, sil te manke ti asid, mette asid la dan. Sil te lache gade nou madame, komanse pase ti mouson la lwa la dan, pou sere bagay la. Komanse de lache senti ou, feti spot de ti rekor pou lache mamou pou baye plezi. Li paka wiken epi kor red, li paka wiken pou afeji seris baye garson. Ki tansyon? Le week-end, on y C'est que j'ai fait. C'est ce que j'ai fait. C'est ce que j'ai menagé. Je m'expliquer ce que j'ai menagé. Le lévé, le matin, il faut bon petit banane jaune avec un petit poisson rose, bon petit salade, et puis on t'a gagné papaye qui t'a bien mis pendant toute semaine. Ou sa, ou miskad, ou ou on va aller papaye ça, ou acheter miscade, ou acheter noix, ou acheter pistache, un petit morceau citron, et puis bon gentilette, Ou pa mette dlo nan jisa. Fonji ya biye pwes, fonji ya biye bon. Ou koupe papayla ou mette let. Lo Le fin mette let sem, sou tagi tagi glas. Ou kapampe glas, ou tou blende la semakli. Ou graje timiskade, ou mette. Ou lagon demikye, poutje jom. Ou prije demikye, jisitouan, oulagi ou lagon ou la ti pistache ou lagon ti noix et pour blender bagay la bien blender ou fait neg la chita dans matin li deux bon verre. après ça bébé a cassoti li ka ti, fait tiletil le ça il kaido fait quelques petits travail dans cailla pendant un moment ça somme et bien j'y <laughs> a travail dans sang garçon j'y a travail dans sang garçon Amin tu pral bébé a manger et puis l'afin ba li manger Ou pa fe el breji tout suite nou? Ou ki tel pre kek minit? Ou fe bebi a bwed lo tandi ke lo ti ju a ki pou remonte la ap glase? Eske nou komprenn pase? Lo fin manje manje midi a fo pou tante kelke minit fin passe avon ou al breji. Koun ya la, le neg la fin byen manje, ve de 3 e, so fe, oh, tout, tout wiken ou pa ket ti mounan ka e la fo, libere pyo madame, libere pyo, esak fo pa si pose fan pil. Nan wiken nan fò bay negla an wagay pou tout seman nan li fè a pansè ak li epi pou la preve ki sa kap vini nan lot wiken. Wè samdou la fò fè projè pou negla tou. To. Wè mèm jò gen mèni an fò gò mèni plume kajou. Hey! Gwè gen moukò? Hey! Fò gò mèni konsan la kajou tou. Chak jò pa kalè va fòt preba kaj la nan mèm poz. Yò pren negla nan mou negla pou toujò enfidel sem. Gò jò pou yey. Yeah! Donk, sa ki pral pase, mwen moutron pozisyon, mwen zaret det. Ha <laughs> ha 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 ha! Kounia la, lo fin vwe ti moun yo alel ve detwaze, kounia la waw range ou bien beyon, ou bien popte, ou bien klin, ou di cheri kounia la nou pral fe egzesis fizik. Sa se de l'egzesis fizik. Wade ve jya sem. Nek sa tel mwen bon rendman. Pase, ou de... Biye ple neg la ou, ou fèl ple jiska bouche bi koun ya la, ou pral sou sèl bar bar, pou fèl bar ou tout salte manje pou ou yo. Oui, fò fè sa pou li. Dok, lò fin kra kel konsa, lè l'rivede yo, kote l'wal ka bay renman, kote l'wal ka bay servis. Bò fin sou sèl tout kran. <laughs> San re le sou sèl kran, de gar. You understand me? Dok, wè, lò fin bay neg la ju ya, lò pral fè... Bay e lan sa mavel, go pozisyon pou pren, pou kapap pren touta fon, pou pa kitan ye. Ou pa kitan tik tak pou le menm, pou si l t'arive devan l tage intasyon bayan moun ou lot bagay. Bom dzo, ou e so gon ti chez, chez apasi pons e gen mosh nan. Ou ge kwa fezan dan chamou, so on bo bayan maprakouten ou la, go bagay. Ou non, ken nan la, enjoy. <laughs> enjoy vada ou ken nan. Donk, so fe, ou fe neg la, chita sou chez la. ba e la byen du, byen byen fom, epi ap moun bon kare sa vezi, ba e la degoute dlo, ba e la byen mouye, epi so fe, on pie pase sou li, wole moun pie, ou metel nan prit kwa fiz la, ou mèm kwa bagi deye, deye ap, e, ap twek nan moun kwa mèm, epi ou roje kwa moun bon, mè sou bagi senti tou, ba e wakakase yo, ha <laughs> ha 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 ha, E mi, wè samzou la, se kom si wap chèk, wap montè de son, lè sa wap tèdè gò moun ki pat kikè bonan, debò se ti lap dù, fon po zè pa alek. On sa tout joun nou nou vie planche, tout joun nou nou kase mis dè ou nou dosye bak chè. Nan y sa mè zè, fon pou lòt bagay, fon pou lòt ekstansyon, fon mè yon pompè pou wè koman bagay la, yon e, koman lap mouvmentè. Yon e, baka chè dù, nek la pa prez se minit, nou la plage chan. Et puis rapidement, ou devez dégager ou faire le recamp encore parce qu'elle le de bréger ou qu'elle est en En tout cas, week-end, c'est week-end, dégagez. Si toute semaine, ou pas de temps nous pou pouvons bagay parce que vous ne de Et dégagez, gardez les nerfs bien bien bien, nous sommes Et kokel dans le dos, mettez manje manger dans bouche, faites le dans Parce que si vous li reme manger manje kay si vous voulez manger des fruits, c'est la cause. Donc, mesdames, si nous sommes capables d'arriver. C'est Dieu, hein? c'est Dieu à dans un vieux jardin et pas moun sa ou nous nou à Dieu. C'est pour ça que Dieu nous créé nous, c'est Dieu garçon. Dégage nous mette femme dans femme nous, ça fait plein, hein? Finak ça, dégagez ou séduisez Dieu bal plaisir tout autant vous capable. Moi reme un pile non pas me fouko. N'a croisé dans l'autre vidéo. Bonjour, bonsoir tout le monde. Vous parlé, moi pour aller m'a quitter papa mon Dieu parce que c'est lui même celle qui capable protéger ou ba la vie avec la santé. Au revoir, à la prochaine. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito nan bra pa pa bodje. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.